Barça pèdi fas PSG jodi a, mwen jire devan tout fanatik foutbòl ke touswit aprè match la, nan yon videyo, m ap kale tèt mwen wòz! M p ap kite yon branch cheve nan zo bwa tèt mwen si PSG gen malè li bat Barça jodi a. Gade wè, konsa m ap fè tèt mwen wòz tankou nèg PHTK yo. E m pa wè ki kòman la ke Barça pral pèdi fas PSG. Paske PSG pa gen ekip pou l bat Barça. Sezon pase, li fè yon trè trè bèl sezon, pa t gen ekip pou li. Se Barça li te wouchou bouda l. Men malerezman, ok, abit avèk nèg Inter yo la fè yon fason ke yo elimine Barça nan Lig dè Chanpyon. Men sezon sa la, n ap jwenn jistis nou e n ap chanpyon Lig dè Chanpyon an san ke nou pa pèdi yon grenn match. Si Barça pèdi fas PSG jodi a, mwen jire devan tout fanatik foutbòl ke touswit aprè match la, nan yon videyo, m ap kale tèt mwen wòz! M p ap kite yon branch cheve nan zo bwa tèt mwen si PSG gen mal. E nou wè m bon? Guys, si n bezwen mayo e prive m, prive m, m ap fè n jwenn mayo ok. Nenpòt mayo n bezwen an prive m. So, Barça voye kaka, m oblije aksepte sa men. Vye PSG sa la men. Vye PSG sa la men pou Barça kite bat li men. Vye PSG tèt anba men.